Salut tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Zanmi m yo, jodi a m pote yon ti videyo pou nou, kòman nou kapab manje yon ti vyann boukannen. Dakò mes amours? Ebyen, ann ale pou resèt la. Mwen gen demi zonyon, nan yon grenn zonyon mwen koupe l de bout. Epi tou mwen koupe jan w wè ke m koupe l la la, mwen retire yo youn nan lòt, mwen mete l nan yon resipyan. Nou kapab wè byen jan m fè li. Epi la mwen koupe piman wouj. Mwen koupe li. E m ap pran yon ti tan pou m salye tout zanmi m yo, moun ki toujou like, ki toujou kòmante. Mwen salye nou zanmi m yo, m di nou ke m renmen nou anpil, mes amours. Epi si w ta renmen m voye yon big up espesyal pou ou, jis di m men ki kote w ap gade videyo a, dakò mes amours? Nou kapab wè m fini avèk piman. Kounye a la mwen pran vyann kochon an. Ou kapab fè l avèk sèlman vyann kochon, sèlman vyann bèf, vyann ke w renmen. Dakò cheri, n ap swiv pou n wè kòman ke mwen koupe vyann nan. Mwen koupe yo ti bout. Sa se vyann bèf la. Mwen pa retire grès la, timoun. Nou konnen lè n ap boukannen vyann, grès la li ankò bon. E pou n fè vyann boukannen, malgre ou p ap manje grès la, aprè ou kapab retire grès la. Si ke ou pa renmen manje grès. Nou konnen grès pa vrèman bon pou sante, dakò, mes amours? Sa se yon lingwis, zanmi m yo. Isit la, kote m ap viv la, yo rele lingwis. Sa se yon sèl, timoun. Sèl sa se yon sèl ki gen anpil engredyan ladan l. Ou menm ki pa manje magi, ki ta renmen resèt sa, jis fè m konnen m ap pote l pou ou. Sa se yon molyo anglè, yon sòs anglèz. Mwen mete l epi tou m ap bwase l. Timoun, sèl sa li fèt avèk lay, pwawo, piman, anpil, anpil engredyan. Ou prepare tout ansanm, apre sa w seche l avèk sèl la, timoun. Sèl sa vrèman bon. Nou kapab wè mwen mete sèl tou nan piman m nan, epi tou mwen mete yon ti lwil doliv, mwen bwase l. Epi kounye a la, m pral mete yo nan yon ti palito. Nou kapab wè, timoun, m mete piman, m mete zonyon, m mete vyann. Ou kapab fè l avèk vyann ou vle, dakò, mes amours? Ti vyann sa, timoun, li vrèman bon, li vrèman gou, timoun. Ti gason m nan, li pa manje vyann bouyi, li pa manje vyann fri. Men, depi se vyann boukannen, timoun, se li menm ki te mande m pou m fè l pou li. Epi tou, mwen tou pote videyo a pou nou, kòman ke ou kapab fè l pou mari w, pitit ou, yon zanmi w k ap vin lakay ou. Yon bon wikend, nou kapab chita, nou boukannen l, epi tou, yon bon ti byè byen glase, zanmi m yo, m pa ba nou manti, n ap byen pase. Dakò, mes amours? Nou kapab wè kòman m ap mete l la. Si ou pa renmen legim ke m mete a tou, ou kapab fè l senp. M fè l plizyè. Ou kapab wè m melanje vyann yo a lengwis la. La mwen mete piman, mwen mete zonyon. Sa pa genyen. Nou kapab wè jan m fè l. Ou kapab manje l jan ke w renmen l. La mwen mete yon ti lwil doliv sou li ki se aceite virgem. Dakò, mes chéris? Mwen mete ti lwil doliv la. Epi tou kounye a la, m pral mete chabon m la, epi tou vyann nan pral boukannen. Men ni zanmi m yo, chabon m gentan pran. Mwen ap mete vyann nan, mes chéris m yo. M ap mete vyann nan, zanmi m yo, pou l boukannen. Vyann nan pare, mes amours. Gade kòman l bèl, li santi bon, timoun. Li gen yon sant lè grès la tonbe nan lafimen an, mes amours. Ebyen, zanmi m yo, men videyo a, m ap tann nou. Like, kòmante, abòne, pataje l avèk yon lòt zanmi. À la prochaine!